cheri. Sa fè bèl moman nou pa wè wi. Pitit, nou pa wè byen lontan. Nou pa wè menm nan. M pa konn sa k pase. Bon, m pa konprann ou. Tèlman ou kwè avèk anba bwa konsa k fè w vin kale l nan vizaj mwen la. Oh, sa mesye sa ap di m konsa? Poukisa w pa plante bazilik anba bwa? E zanmi w wi menn. E zanmi w wi menn. M pa konprann demwazèl la menm menn. Ki bagay w ap fè la? Non, m pa ladann. M pa ladann. Mwen se e bagay soumoun li l ap fè la. Moun nan pa ka vini, m pa rekonèt moun nan, li parèt al salye l, li pa salye m. Epi l vin kale anba bwa l nan figi m la menn. Oh, kote m rekonèt mesye? E pa ou patnè m monchè, moun nan e zanmi m. Gen fason pou pale avè l. Non, pa gen bagay, e moun sa yo papa, y ap travay, y ap, tande frè m, e zanmi m ou ye se vre, dayè demwazèl la m pa konnen l. Ou konprann mwen non? Demwazèl la, y ap travay, y ap fè kòb. E yo k ap fè pale ayisyen mal la wi. Yo vin la, y ap travay, y ap touche, yo pa pa menm yon deyodoran 2000 peso yo pa pa achte met anba bra yo. Vin ap kale m la, ap bipe m la, poukisa la menm? M sou vibrasyon ba sant sa m ap pran la wi menn. Wè de fè moun li ye a, gon jan pou pale a moun nan. Menm ke moun nan ta gon bagay swadizan ou vle pote yon chanjman. Fè l desann. Fè l desann. Pa konsa pou ap pale a demwazèl la menn. Gon fason ou te ka di l sa menn. Ah, ma, wè e la m te la, tande, ret avèk demwazèl ou a, tande. Pran sant lan, tande menn, menn, pran l. Gad yon mesye soumoun mesye. Mesye sa kouche.